Kòmsi pou wè. Al lakay ou. Ou pa pran menm. Men kòlèt la, e. Kan ou te. Ou se do m monchè. Se blag w ap bay la konnya. M di w fout ou mete w deyò al lakay ou, m tande w ap di m si m pa pran menm pou se do. Ou se do m. E do m, e do m ou se. Ou konn sa k pase? Sanwont ou sanwont ki fè w ret chita la. M di w al lakay ou, m chita bouda w la. Ou pa mete w deyò. Wè wi m ap ri. E nan pwoblèm ou bezwen mete m a mari m nan wi. Pascal. Nan pwoblèm ou bezwen mete m avè l. M deja nan pwoblèm ansanm avèk li, ou vin ogmante plis pwoblèm ankò. Wè. M gen enpresyon ou pa konn a ki moun ou an afè la. Next randevou m gen avè w, depi w pa respekte l, mwen menm Richard m ap mete w cho ansanm avèk mari w la. Tande sa m di w la? Kisa? A kiyès w ap mete m cho? Ah ah. Bon w konnen. M pa wè plas bagay sa la. Nou te bon zanmi nan zòn nan. Tout moun te envieux de relasyon ki te gen antre mwen menm, ou menm Ariana. Nou te toujou, tout moun te toujou vle gen yon amitye konsa. Men poukisa m pa wè jodi a, m pa wè rezon ki fè nou te kole, nou te gen tèt ansanm. Kounye a la se diskisyon tout lasent joune. Depi nou rankontre se zen, se pale anpil. M pa wè plas bagay sa la. Poukisa ou menm Ariana avèk mwen menm Aliza nou pa chwazi mete tèt nou ansanm? E si yon jou nou ta gon pwoblèm, kòmsi pou m ap gade pou gon pwoblèm akoz de Ariana pou m pa ka ede w oubyen pou m ta gon pwoblèm oubyen pou Ariana ta gon pwoblèm pou nou youn pa ka ede lòt, ou wè l fè sans? Ok, nou leve nan zòn nan ansanm, nou grandi, men pandan nou jèn pou nou pwofite de relasyon nou epi pou jodi a pou nou dezini, poukisa la? Ban m di w yon pawòl. Wè sa m pral di w yo, ouvè zòrèy ou gran pou w tande. M pa gen pwoblèm tout sa yo, nou te ka bagay, nou te ka. Men Liza, l ap pran pòz pretansyez li tanke li pa ka mache sou lòd Ariana, paske se Ariana k ap bay lòd. Tanke l pa ka mache sou lòd Ariana, m pa kwè y ap janm ka gen yon relasyon kòm avan. Donk, ou pa gen enterè pou di m anyen. Men franchman, m pa ka konprann nou. Nou chanje konplètman. Ariana m te konnen an, Carla m te konnen an, se pa yo menm m ap gade la. Poukisa w vle ke pou nou, mwen menm avèk Liza, nou obeyi?